Bonjou, bonswa tout fanatik HSP di Boy la. Nou ka remake sou plato an, nou ansanm avèk Dewoule ki sot kalifye ekip AS Bochan fas ekip Ti Moto an. Avèk Dewoule, n ap di bonswa e byenvni nan HSP di Boy la. E m ap di bonswa, e m kontan apremidi a la nan show a e nou sot kalifye ekip nou, nou santi nou kontan e n ap kontinye pou n ka ranpòte viktwa. Vwala, Dewoule, ann di ke apremidi an ou s on ewo paske Ti Moto t ap mennen yon gòl a 0 avan, nou ta pral jwenn Alcena Makelò ki ta pral egalize, epi ou menm ki pral bay AS Bochan viktwa lan, nou kapab di kalifikasyon pou final lan osi. Kisa sa di pou ou Dewoule? E fò m di w, nou, depi Kap Ayisyen nou motive nou menm, jwè k ap soti Kap Ayisyen yo, nou di nou gen 8 match la, n ap fè 8 match la. E nou fè setyèm nan, nou di God la mèsi, n ale, nou tounen, nou pa gen kenn malè, kenn aksidan. N ap vin pouse pou uityèm match la pou n ka chanpyon paske se pa yon bagay ki fasil, men nou menm n ap travay pou n ka chanpyon pou fanatik Bochan yo ane sa. Vwala, Dewoule, m remake nan premyè peryòd match foutbòl lan, ou rate yon okazyon an ò. Kòman w te wè sa menm? E kòm m di w byen, se rate pou n rate pou n fè, paske mwen menm m toujou gen sa nan tèt mwen. Si ke m rate fò m fè. Paske depi m devan kan an fòk ou rate pou fè. Se lè w ap jwe atakan, pa janm pè rate, paske se ou menm k ap fè l. Depi w pè rate, ou p ap janm fè. Se rate apre sa pou fè. E m di God la mèsi paske l fè m skore nan match sa. Vwala, Dewoule, ann di ke fanatik yo t ap plen anpil pou yo met Dewoule deyò. Men lè w fin fè gòl la, se menm yo menm ankò ki leve kanpe pou chofe gòl la. Dewoule, ki mesaj w ap kite pou yo? E tout fanatik, mèsi fason n ap ankouraje e Bochan. Kontinye sipòte Bochan nan mezi nou kapab. Vwala, Dewoule, e dènye boul lan la se final lan. Nou deja nan final. Ann di ke gen posiblite pou nou jwenn Lyon oubyen Fwazon City nan final ane an. Kisa objektif lan ye avèk ekip Bochan pou final lan le 7 septanm? Fò m te di w sa, ane a se chanpyon. Paske nou menm, nenpòt sa k vini anfas nou an, nou vin la pou n chanpyon. Paske tout jwè nèt k ap jwe pou Bochan, nou gen objektif sa, se chanpyon ane a. N ap motive, n ap antrene pou n ka chanpyon. Mèsi Dewoule. Mèsi. Vwala, medam, mesye, nou te ansanm avèk Dewoule ki se dezyèm bitè pou ekip AS Bochan fas Ti Moto. Ann di ke se yon gran sipò de MVP Wireless, Gary Quality Service, Mavilocan Bank ki pèmèt nou prezan. Pa bliye se Waldy King k ap ban nou imaj. N ap tounen pou yon lòt videyo.